Jodi a m pral ba w kèk bagay ki ka fè w vin on meyè, e lè m di on meyè a, on meyè, meyè fotograf. Youn nan bagay anpil nan nou toujou bliye se ke, oubyen m pa pral di bliye non, men ke nou pa janm pote atansyon a sa, se le fèt dèske on kamera gen anpil lòt bouton sou li. Nou jis pa janm itilize lòt bouton yo. Gen mòd AV, gen mòd TV, gen mòd pwograme a. Sa pral depann de mak kamera a tou, gen mòd ki ekri C pa egzanp, ann pran egzanp nan Canon yo, gon mòd ki rele mòd kreyatif. Nou jamè itilize yo. M panse ke dè jodi a ou ta sipoze kòmanse gade oubyen teste lòt mòd yo. Paske sa bizar pou on konpayi, on kamera, li kreye on kamera, li mete anpil lòt mòd ladan l, lòt mòd ke nou ka fè foto, men nou menm nou just rete chita nan fè foto swa sou mòd otomatik, swa sou mòd manyèl. Wi, mòd manyèl la gen anpil avantaj ladan l, m klè sou sa. Men, ann eseye gade pou n wè si n anvi vin meyè fotograf, ann eseye gade pou n wè ki mwayen k ka genyen pou n ka kòmanse choute sou lòt mòd yo, swa AV, swa TV. Yon lòt bagay ki sipè enpòtan, se eksperimante. E lè m di nou eksperimante a, eksperimante lòt ang, eksperimante lòt stil fotografi, eksperimante sitou lòt lens. Paske, ban m di nou yon bagay byen, chak lens rakonte yon istwa, chak lens gon konpresyon, chak lens fè foto a parèt yon lòt jan. Gen lens, ann pran egzanp, la m a 24 milimèt, pandan m a 24 milimèt la, nou wè jan m parèt. Men ann admèt si m fè sa. Ok, la m voye m a nenpòt 75 milimèt, sa vle di sa a gentan parèt on lòt jan. Sa vle di guys, manyè sòti, e se, bon m pa konnen, si n te konn fè foto studio, fè foto deyò. Paske nou konn sa k dwòl la, si w pa eksperimante, ou p ap janm konnen vre nan ki stil fotografi ou bon. Ou p ap janm konnen vre, paske ou ka plede ap tiye tèt ou, ap plede fè foto studio, foto studio, foto studio tout lajounen pandansetan e nan foto studio deyò ke w bon. On lòt bagay ki sipè enpòtan, se enspire. Enspire pa kopye. E lè m di n enspire pa kopye a, se sitou gade sa lòt fotograf fè. Gade sa lòt moun fè. Monte sou Pinterest, monte sou entènèt, tcheke lòt stil fotografi ki genyen, epi enspire w de youn, enspire w de yon lòt fotograf, enspire w de, m pa konnen, yon zanmi w, men enspire, pa kopye. Sonje sa m di n nan, enspire pa kopye. Paske sa pral pèmèt ou elaji kad la e sa pral pèmèt ou tou jwenn lòt bagay, lòt stil foto ke w ka fè. Èske w konprann? Pa egzanp, si w se yon fotograf, si w se yon pòtretis ou ye, gade sa anpil lòt fotograf ki ka fè pòtrè yo ap fè. Si w se yon fotograf se nu ou konn fè, gade kisa lòt fotograf ki fè nu yo fè. Epi tou nan konsa tou, w ap ka enspire w, men pa bliye sa m di w la, pa kopye. So, guys, m espere ke sa m di nou yo la, yo ka itil nou. Byen antandi, sa m di la yo se bagay ki gen rapò a eksperyans pèsonèl pa m. M panse ke gen anpil nan nou ki ka gen lòt bagay ke yo konnen, gen lòt bagay ke yo ka pale de li, ki pou fè yo konnen ki mwayen ke yo genyen pou yo ka vin yon pi bon fotograf. So, si gen anpil nan nou ki konnen mwayen ki ka genyen ki pou ka fè n vin pi bon fotograf, nou mèt di m li, nou mèt ekri m li. Men jan m di n nan, bagay yo anpil, sa se sa m konnen mwen menm, sa se sa ke mwen menm, se gras a yo ke mwen menm mwen avanse, se gras a yo ke m ka di ke jodi a m ka vin yon meyè fotograf. So, gen anpil lòt bagay, se pa pou m di nou ke se yon verite absoli sa m di nou yo ye a. Men m panse ke si nou kòmanse pa la, l ap yon sipè baz, l ap yon pi bon baz pou nou, pou n ka vin meyè fotograf. So, se te mwen menm, Tony Touch, m renmen nou anpil e n ap wè nan lòt videyo. So, si n fè l konsa, nou gentan konnen ke nòmalman shit la se yon shit li ye. Nou konnen sa e behind the scene li ye. Nou konn sa. So. E E kòman bagay la te ankò a?